Nou prale sou sit sa, ki se opengw.net VPN, epi nou prale sou premye lyen anlè a, epi nou ouvè l. Nan la, nou vin sou sèvè Japon an kounye a. Se li k ap ba nou posiblite pi fasil pou nou konekte. Nou vini, nou kopye sa, nou fè kontwòl C, epi nou retounen. N ale nan Add a VPN connection. VPN provider Windows Billing. Name, nou ka mete VPN test. Adrès nou te jwenn nan, kounye a n ap fè kontwòl V. Nou kole l. Nou prale nan username. Nou pral mete VPN. Nou prale nan password, VPN. Epi nou save. Nou ale sou VPN, epi nou konekte. Ok, la VPN konekte sou òdinatè nou an, li chanje lokalizasyon nou an. Kounye a nou ka fè tout sa nou vle tèt frèt. Men ni kounye a la, m gen yon VPN ki konekte sou òdinatè m nan. Si toutfwa VPN nan rive yon moman, li make l tèmine, nou ka retounen sou sèvè ankò, nou remete l pou nou regle sa nou gen pou nou regle. Si ti videyo sa te itil ou, pa bliye ban m yon like epi abòne, ede m pataje. Mèsi pou yon lòt videyo.